Maten an, wout nasyonal nimewo 1 an te bloke o nivo de Pon Sonde paske rivren yo menm yo t ap fè yon manifestasyon. Majistra Santiago nan Repiblik Dominikèn Abel Martinez fè konprann ke sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti a li menm li tankou yon bonb a retardement. UNICEF atravè USAID arive fè yon don ansanm avèk lopital Sen Lik. Pradel Henriquez, ki se minis kominikasyon an li menm, li pale sou koze eta durjans sanitè ki dekrete nan peyi a pou 8 jou. Moun nan la dyaspora deside pa rete bouch be fas ansanm avèk sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti a la. Se entre autres enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou jodi a. Mesdames et messieurs, bonsoir. Byenvini nan ribrik enfòmasyon sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi pyès lòt videyo ki genyen pou vini la. Maten an, o nivo de Pon Sonde sou wout nasyonal nimewo 1 an, rivren yo t ap manifeste paske yo pa gen ase dlo pou yo ta kiltive latè. Yo fè otorite yo konprann ke fòk yo jwenn dlo pou yo ka irige kanal yo, yon fason pou yo ka tounen nan travay yo, puiske travay latè se sèl fason yo menm pou yo siviv, se sèl fason yo menm pou yo manje. Kidonk, toutotan ke yo pa jwenn dlo, ebyen, wout la li menm li ap kontinye bloke. Abel Martinez, ki se majistra Santiago nan Repiblik Dominikèn, fè konnen ke sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti a la tankou yon bonb a retardement. Sanzatann, li ka eklate nan men prezidan Jovenel Moïse. Pa rapò avèk sa, li fè konprann ke prezidan Jovenel Moïse li menm li arive enstrimantalize pandemi kowona anndan peyi Dayiti, puiske an mas 2019, prezidan Jovenel Moïse te sèvi ansanm avèk kowonaviris yon fason pou l te ka bese tansyon manifestan yo ki te vle pou li kite pouvwa. E an 2021 an la, enben prezidan Jovenel Moïse kontinye ansanm avèk menm mouvman an pou l ta enstrimantalize kowonaviris la yon fason pou l ta detounen rega sou referandòm bidon avèk ilegal li a, dixit Abel Martinez e yon pakèt moun nan Repiblik Dominikèn leve vwa yo yon fason pou prezidan dominiken an li menm ta fèmen fwontyè ayisyano-dominiken an puiske pou yo menm yo poko pare pou yo mete lavi dominiken an danje ansanm avèk ka kowonaviris ki ap ogmante nan peyi Dayiti se dènye tan, sitou ansanm avèk nouvèl ki rive jwenn yo ke gen varyan brezilyen ansanm avèk anglè nan peyi a. Danilo Rivera bò kote pa l, ki se minis sante Repiblik Dominikèn nan fè konnen ke Ayiti ansanm avèk Sendomeng yo fòme yon il. Kidonk, si yonn enfekte, l ap afekte lòt peyi a kanbyenmenm, kidonk nou oblije aksepte pran vaksen an yon fason non sèlman pou n pwoteje tèt nou, men pou nou ede Repiblik Dominikèn pwoteje sitwayen pa l yo. Avèk èd USAID, ebyen UNICEF li menm li arive fè yon don ansanm avèk lopital Sen Lik. Nan don sa, ebyen li bay 10 konsantratè doksijèn, li bay 2 monitè, li bay 2000 mask N95, li bay savon e li bay kit mediko ki genyen anviwon plis pase 100 medikaman ki konsomab ansanm avèk materyèl. Se yon fason pou UNICEF li menm li pote konkou li, li pote èd li ansanm avèk kowonaviris ki pa sispann vale teren nan peyi Dayiti aktyèlman la. Pradel Henriquez li menm li pale aprè ke prezidan Jovenel Moïse li menm nan yon vizyo konferans li te deside pou l te dekrete eta durjans sanitè nan peyi a pou 8 jou. Ebyen, minis kominikasyon an fè konnen ke aktyèlman la kouvrefe a tanmen. Donk apati de 10 è di swa, pa gen moun ki sipoze nan lari pou rive 5 è di maten. Li fè konnen ke byen malerezman nou sipoze tounen do bay abitid nou genyen pou n al nan klèb byen ta lan, bwè kleren, pran plezi, ebyen sa fini paske apati de 10 è di swa, menm pipirit pa sipoze ap vole nan lari an. E konsènan eta durjans sanitè la, li fè konnen ke se legliz, lekòl, ansanm avèk sektè kiltirèl la, ebyen ki ap frape plis puiske nou poko ka asime kowonaviris nan zòn sa yo, paske se la yo tou ki toujou genyen plis rasanbleman. Jiska prezan, minis kominikasyon an pa di ke yo entèdi rasanbleman puiske li fè konnen ke pò mask lan li menm li obligatwa. Imedyatman ke ou pa respekte prensip sa, ebyen lalwa li menm li prepare pinisyon pou ou. Li di ke 1 mèt 50 lan tou li pa twò efikas puiske Ayisyen p ap respekte l vrèman, men koze pote mask lan, fòk nou fè l puiske se yonn nan jès baryè ki preponderan pou ka evite ke kowonaviris la li menm li pwopaje plis anndan peyi a. An palan de Pradel Enriquez, ebyen lapolis nasyonal mennen yon operasyon nan kad zak asasinay ki te komèt sou sekirite l Jude Maurice. Ebyen nan operasyon sa, lapolis arive depoze lapat sou 7 jenn gason, men osi li sezi 4 zam, don ladan yo 2 zam otomatik, sa nou rele galil la ansanm avèk 2 lòt fizi, men osi yo arive sezi 3 machin ansanm avèk yon grand kantite de katouch. N ap raple w ke zak asasinay sa li menm li te komèt nan Dèlma 75. Polisye yo di ke ebyen koze krim ki toujou ap rete enpini nan peyi Dayiti a, fòk sa fini. N ap raple w ke dènyèman la, ebyen Polis Nasyonal Dayiti a jwenn nan konkou polis kolonbyèn nan yon fason pou yo ka jwenn plis espas, pou yo ka jwenn plis estrateji pou yo travay sou koze kwape kidnapin ansanm avèk zak banditis anndan peyi Dayiti. E polis kolonbyèn yo menm, yo nan peyi a pou 3 mwa. Pa bliye, se UNL li menm ki ap finanse delegasyon sa a, yon fason pou yo ta wè si peyi Dayiti ta fon manyen desann maswife sa ke li ap monte depi kèlke tan. Anbasadè Etazini nan Nasyonzini Linda Thomas, ebyen li menm li rankontre Prezidan Jovenel Moïse ki te prezan nan kad envestiti prezidan Ekwatè lan. De la, li tou pwofite fè pase enkyetid li sou sekirite ki vrèman pwoblèm preponderan aktyèlman nan peyi Dayiti e osi li fè pase enkyetid li sou fason ke eleksyon yo menm yo pral fèt nan peyi a. Li fè konnen ke nòmalman eleksyon yo sipoze fèt an 2021 e fòk gen sekirite ki retounen nan peyi a pou ke eleksyon yo ka jis, pou yo ka lib epi pou yo ka transparan. Li fè konprann ke peyi Dayiti, moun yo menm yo bezwen pou yo chwazi lidè pa yo e pou yo chwazi gouvènman pa yo. Sou menm lanse sa a, n ap pale de Caroline Roose ki se yon manm nan Inyon Ewopeyèn ki fè konprann ke rarman li wè yon peyi dirije pa d'aussi dangereux kriminèl, men osi pa enkonpetan. Li fè konnen ke aktyèlman la nan peyi Dayiti, nou gen yon kriz imanitè, sosyal, ekonomik e sanitè. Nou kite politik la dèyè. Kidonk, fòk pèp ayisyen an konnen kisa yo vle paske prezidan Jovenel Moïse li menm, li p ap dirije anyen. Se yon fason pou li te ka pale sou rezolisyon ke Inyon Ewopeyèn pran li menm pa rapò ansanm avèk kriz peyi Dayiti a. Li fè konnen ke fòk prezidan Jovenel Moïse ta ka bay detay sou koze masak Bèlè, masak Lasalin avèk lòt masak ankò ki fèt nan peyi Dayiti. Li fè konprann tou pou eleksyon yo fèt an 2021 an la paske yo sipoze fèt, enbyen fòk gang ame sa yo, yo sispann simen laterè nan peyi a. Kidonk pou gouvènman pran responsabilite l yon fason pou pèp la li menm li sispann sibi de movèz aksyon ke y ap plede poze. 18 me ki sot pase a la, enbyen dyaspora yo menm, yo te fè yon manifestasyon. Enbyen, yo anonse yon lòt manifestasyon pou 18 jen ki ap vini an la. Piske daprè yo menm, li lè li tan pou dyaspora yo mete bouch nan koze ki ap pase nan peyi a, paske yo menm tou, yo konsène pa paske yo deyò ki fè sa k ap pase nan peyi a pa ta sipoze touche yo. 18 jen ki ap vini la, enbyen, moun yo menm yo pral manifeste devan ONU yon fason pou yo ka di non kont referandòm ilegal sa e sitou kont gouvènman defakto sa, enbyen, ki kenbe peyi Dayiti nan gòj ki anpeche l respire. Dyaspora yo rantre an je pou yo di non ansanm avèk tout vye zak malonèt ki kontinye ap fèt nan peyi Dayiti. Yo arive depoze lapat sou yon jèn dominikèn ansanm avèk yon mennaj li ayisyen nan Petyonvil, puiske daprè enfòmasyon, demwazèl sa li menm li ta arive chape kite kay mari l Repiblik Dominikèn ansanm avèk 2 timoun li pou l ta vin refijye l Petyonvil nan peyi Dayiti. Ebyen, Lè ke mari a li menm li konstate sa, li fè fòs de lòd Repiblik Dominikèn yo konn sa. Ebyen, anbasad dominikèn ki an Ayiti la, ansanm avèk Polis Nasyonal Dayiti, arive jwenn ti madanm sa a, Petyonvil ansanm avèk tout mennaj li epi 2 timoun yo. Yo gentan fè timoun yo retounen an Repiblik Dominikèn puiske fòk yo yon kote ki safe. Epi 2 lòt moun yo menm, yo nan men dcpj, yon fason pou yo ka reponn ansanm avèk kesyon lajistis. Se ansanm de enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske ou te ap tande nou e mèsi dèske ou te arive konprann nou. Pou devinèt ki te bay nan news maten an, enbyen repons lan se N. Kisa li te ye? Se je suis à la fin du matin, absent dans l'après-midi et au commencement de la nuit. Donc, je suis la lettre N. Mèsi ansanm avèk tout moun ki te pote yon eleman de repons. Nou ba w randevou pou yon pwochèn sòti ribrik sa. Babay!